Bonjou, bonswa tout fanatik remèd natirèl yo, kòman nou ye jodi a? Mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, men videyo sa pa twò enpòtan, so se pa remèd mwen pote pou nou jodi a, so se jis pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Fanatik yo, so m konnen ke nou renmen paj la anpil, ok, nou renmen l anpil. Oh. M pa t wè joumou sa non. Oh wow. Fanatik yo, so m konnen nou renmen paj la anpil, nou renmen paj remèd natirèl la anpil. Fanatik yo, so m ap mande nou pase abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, kote ke n ap jwenn anpil bèl videyo sou li. Oh wow. Joumou yo bèl wi. So, n ap jwenn anpil bèl videyo sou li. Pase abòne ansanm avèk chanèl la, ok, fanatik yo. So, mwen bouke mande nou rann mwen sèvis la, mwen menm k ap travay pou nou an, fanatik yo. So, se yon tan m pèdi wi mwen menm, se yon tan m pèdi pou m mete minit sou telefòn mwen, pou m ap travay videyo, pafwa m konn pa dòmi, fanatik yo. So, abòne ansanm avèk chanèl la, rann mwen sèvis la. Menm jan m ap rann nou sèvis la pou m pote tout sa ki bon pou nou an, pa bliye al abòne ansanm avèk chanèl la, ok. M ap mete non chanèl la pou nou nan videyo a, pou nou kapab wè li. Ok, pase abòne ansanm avèk chanèl la pou nou silvouplè, avan ane a fini. Nou ta renmen rive avèk 1000 abòne a, men domaj fanatik yo pa vle abòne ansanm avèk nou. Nou poko menm gen 500 abòne, fanatik yo mechan, yo mechan anpil. So, gade m leve la, WhatsApp mwen friz, tèlman m gen moun k ap ekri m. Ok, WhatsApp mwen friz. Tèlman fanatik remèd natirèl yo ap ekri m pou yo ap remèsye m. WhatsApp mwen friz. Ok, so al abòne ansanm avèk chanèl la, fanatik yo, abòne, abòne. Ok, rann mwen sèvis la, mwen menm tou m ap travay pou nou, pou m pote tout sa ki bon pou nou. So, m gen enpresyon si m t ap mande nou touche, nou t ap anvayi m sou YouTube la, nou t ap anvayi m. Ok. Pafwa nou gade videyo yo, menm yon ti like nou pa bay, nou pa abòne, nou pa pataje videyo a. So, fanatik yo, al ankouraje mwen menm tou, pou m kapab ankouraje pote remèd natirèl pou nou, pote bon bagay pou nou, fanatik yo. Ok, m ap travay pou nou, se pou nou m ap travay. So, si se touche m t ap mande nou touche, nou ta pral anvayi m sou YouTube la. Ok, men kòm m pa mande nou touche, so nou pa enterese ak sa. Ok, lòt semèn nan, m genlè pral, chak moun ki ekri m, k ap mande m enfòmasyon, k ap remèsye m, m genlè ap mande yo touche. Ok, m genlè ap mande yo touche wi, lòt semèn nan, genlè si se pa sa m fè, fanatik yo p ap abòne ansanm avèk chanèl la. Se sa pou m fè pou nou. Gade valè moun mwen genyen sou paj Facebook mwen la, ok, sou paj remèd natirèl la. So, pase bay zanmi nou yon like, yon abòne, pataje videyo a lè nou fin gade l, fè yon zanmi nou wè l, yon tonton nou, matant nou, whatever moun li a, fè l wè l tou, ok. Gen anpil moun ki ta renmen jwenn remèd natirèl, yo pa ka jwenn li, gen anpil moun k ap depanse anpil lajan. Ok, so mwen menm m pote l pou nou gratis ti cheri. Ebyen, menm jan an tou, pase bay zanmi nou yon like, pataje videyo a, abòne. M ap tann nou avan ane a fini. Fanatik yo fè m rive ansanm avèk 1000 abòne a. E m di nou sa, si toutfwa ke mwen pa wè abòne yo ap moute, m garanti nou mwen p ap reponn nou, ok.